Koute moun nan di l ap tire ni mwen, ni ou. Li pa tire nou, l ap mete poud pou nou paske li konn kote nou rete Akayè. Li se moun Akayè. M di Jojo, m p ap jwe non, pou yon rezon pou yon lòt, mwen p ap jwe. M di pou m sensè ansanm avèk ou, mwen ekate Mitch de zòn bò lakay mwen. M di paske m ap jwenn anpil menas. Li di kiyès k ap menase w? Mwen fè screenshot mesaj ke moun nan te ekri m nan, mwen voye l sou gwoup lan. Kote moun nan di l ap tire ni mwen, ni Mitch. Si l pa ka tire nou, l ap mete poud pou nou paske li konn kote nou rete Akayè. Li se moun Akayè. Mwen di tèt mwen, pito se mwen k mouri men Mitch ret viv. Mwen ekate m de Mitch de zòn nan. Paske mwen menm m pa gen pwoblèm ak kenn moun nan zòn bò lakay mwen. Wè mwen menm, wè zòn kote m rete a, mwen se chouchou pou moun yo. Paske m pa mal sèvi ak pèsòn nan zòn nan, m pa derespekte moun nan zòn kote m rete. Tout moun nan zòn bò lakay mwen renmen m. Yo renmen m. Se yon bagay ki vini tou natirèl paske moun pa konn fòse moun renmen yo. Tout moun bò lakay mwen apresye m. M pa met nan tèt mwen moun bò lakay mwen ap fè m mal. Akayè gran. Men lè ou menm, ou rete ou poste figi m, ou poste yon kantite kòb. E peyi a plen grangou, plen moun ki nan mizè. E depi moun nan grangou, li chimè, li move. Ou fè sa, menm lè moun nan pa t gen pwoblèm ansanm avè m, imedyatman ou pale de lajan, ou mete l anfas, l anfas mwen otomatik. M wè gen moun ki gen le kilo, k ap di ke se mwen k kanpe dèyè yon fake paj. M ekri tèt mwen yon mesaj pou m di ke m ap tire tèt mwen, m ap tire Mitch. Pitit pa m nan, yon sèl pitit ke m gen, m pa konn si m ap fè yon lòt. M pa konn si tout moun gen kouraj pou yo fè sa, men mwen, non. Sèl sa m ap di nou, gen de bagay ou panse ou fè l ki peu de chose, men se yon pakèt konsekans li gen dèyè l. Yon sèl mo ou konn di yon moun, li konn detwi l. Yon jès ou fè devan yon moun, li konn detwi l. Mwen menm, m pa pral di se ou menm ki voye menase m, men se sa w fè a ki pwovoke tout sa k ap fèt yo la. Se sa sèlman m ka di w. Wi, ban di sa. Madam, m ta swete ke ou pran de desizyon ki trè, trè, trè pridan pou ou menm ansanm avèk pitit ou, e paske menas sa yo, depi ou tande lajan, Ayisyen pa nan rans ansanm avèk moun. E tande byen, m pa konnen si Mendel li menm, li konprann e nou tout nan sosyete an. Depi m fin jwe match madi swa, nou lage nan kò m, se ou k koz sa. Se ou k fè moun ap ekri m joure m, se ou menm ki fè moun ap menase m. Ou fè manti, ou di m fè 6000 konbyen dola nan TikTok madi an. Pa kriye madanm, pa kriye. Tande, ban m di w yon pawòl. M te gon mesaj pou li yè wi, pa kriye. Manman Mitch. Lè nèg yo Se premye moun ki te fè l. Nou joure. E se lè m te pibliye yo a, tout moun te wè kado yo voye. Lè n ap joure m, ap bloke nou. Nou fè fake paj pou nou joure m. Se Kaesto pa t sipoze fè l. Kaesto pa t gen mil dwa pou te fè l. Video pa menm gen 2000 views. Tande, Video pa lage chalè sou Kaesto non, Ayisyen mechan. Tout sa ka pale ansanm nan. Malou, sa m ap. Men kounya la mwen menm, kèlkeswa sa k ta genyen, mwen menm mwen santi kòmsi m pa alèz paske ou menm e akoz de sa gon pakèt moun k ap menase m tou, pa bliye sa, vi m vi m an danje tou akoz de sa. Ou Ayiti tou? Akizasyon l ye, se akize yo akize m, ou pa konprann. Oh, Malou, m pap rete, ban m di yon bagay. Lè yo akize m de yon bagay ke se pa mwen k koz li pa bon. Se poutèt sa m monte nan live la menm, se paske Gemini vin ap eksplike bagay yo byen, l ap bay yon pakèt verite ke manman Mitch se paske li vle al kandida sa k fè ke yo ap menase l, l ap bay lajan tout kote, men se pa videyo a ki fè sa. Tande, tande mezanmi, KST son blogè li ye. Tande, KST, ah. Tande, KST son blogè. M pataje enfòmasyon k bay sou live yo, kado k tire, e li m pataje. E lè menm manman Mitch ekri m, mwen tou retire videyo a. Sa pa ka fè anyen. Sa pa ka fè yon pale anpil pou di ke se KST. Manou, ban m met on mo, si w te pran m, fò m ka ba w yon opinyon. Allez-y, allez-y vite, allez-y vite, pa rete long. Paske se, non m poko pale ditou non. Tande, KST sa l fè a yo sèvi avèk li. Men travay KST ap fè a gon pakèt vlogè entènasyonal ki fè l. Ki montre sa l fè a li pa mechan. E rezon ke l afekte manman Mitch konsa e m deplore sa, se paske li an Ayiti. KST sa l dwe konnen, li aji an timoun, sa l dwe konnen, sa vlogè entènasyonal yo ap fè, yo pap poste on tiktokè, on gamer entènasyonal pou yo di men lajan l fè, paske gen anpil yo fè l entènasyonal. Y ap fè efè sou ti pitit lan. Paske Ayisyen m pa ka konprann nou. M pa ka konprann nou. Moun nan, si l ta mande nou, nou t ap pale l mal. Si l te di nou pitit li grangou, li pa t ka bagay, nou t ap pale l. Men lòt la moute la li di l ap fè lajan, epi l ap mache sal nan Akayè. Bon, kòman w fè wè l ap fè lajan, l ap mache, bon, l ap oke. L ap fè lajan epi l ap mache sal. Kòman nou fè ye konsa? Kòman nou fè ye konsa bann Ayisyen? Kòman nou fè egri pou nenpòt bagay konsa? Fi a mande nou. Egri yo egri wi. Gade w pa Gad valè manti a. Manman Mich, mari w la jènjan anpil. Gade valè manti a. Ban m di w yon bagay. Fi a sou entènèt la lontan, li, moun yo redi pou yo rive la wi, yo patisipe nan tout challenge ki genyen, moun yo redi pou yo rive la, se pa moun ki fè nou sòt nou pa gen men pou nou manivre rezo sosyo men pou nou fè followers pou yo envite nou nan match pou nou bagay, e fi a pa enpoze pèsòn moun fè lajan sou TikTok. Men Tati Mendel. Bonjou, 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 m pase nan kay la maten an. Tati Mendel nan kay la. Menm Mitch nou pran ti pitit la nap sakrifye ti pitit la nan eta sa. Bonjou makomè. Manman Mitch konsa li ba ou Bonjou Tati Mendel. Se sa m pa di retire non Mitch pou lè moun yo ap di manman Mitch pou yo retire djòl santi yo ap Mezanmi gade koze gade koze. Ayisyen twò sou moun. Retire KST nan bagay sa paske mwen m ap Non, men manman Mitch, èske nou se gade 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 gade. Mwen retire m di w bagay, ou wè ou menm, ou wè ou menm KST. Wi cheri. Ou wè tout sa k ap fèt yo la, ou pou bokou ladan yo. Daprè kisa? Wi, wi, ou wè mwen menm depi 2019 m sou TikTok. M poko janm nan kont sou TikTok. Se ou k afiche m sou rezo a, afiche foto m, vin fè moun ap menase moun joure m. Tande, ou pa tande lè Jèmini t ap pale a, lè yo voye kado a, èske tout moun pa wè kado a? Tande byen sa m ap di w. Yo wè kado a. Tande byen sa m ap di w. M te sou rezo a, m ap jwe match avèk Mitch lontan. M pa t janm konn jwenn moun. M pa ka di tout Ayisyen, men ou wè, gen de moun, depi bagay la pa an favè l, li deranje otomatik. Ok? Li deranje otomatik. Mwen menm sou rezo a lontan, m pa konn nan kont. Sof ke KST fè yon bagay ki pa nòmal. Jiska prezan m mande KST èske m bloke l non? Èske m unfollow l non? Mwen leve. Donk poukisa yo ba l pote responsabilite a? Tande boubou. KST poste m foto m avèk yon kantite kòb, li di ke men kantite kòb ke manman Mitch fè yè swa. Lè m wè pòs lan, mwen ekri KST an prive. Mwen di KST, m di frè m, m di m panse m se dènye moun ke w t ap fè bagay sa. Paske w konn nan ki peyi m ap viv, m ap viv Ayiti. Ou konn kòman peyi nou ye, m te ka panse 7 fwa ou pa t ap afiche m. E non sèlman w afiche m, ou bay manti. M di, kòman w t ap santi w pou w ta tande swa yo kidnape m oubyen m mouri? Se sa mwen di l. Li voye yon emoji ri ban mwen, epi li di, ou bon ou fè l vre. Mwen pa di ni krik, ni krak. Manman Mitch, e pou sòt ou fè bòz la la pou di yo sòti pou yo kidnape Mitch nan men w nan, monchè ou chèch vre madanm sa. Ki kote w wè m ekri l? Sa w di an, ki kote w wè m ekri l? Nou mèt ouvri mikwo pou Donk e pòs yo di m ou te fè a? M ap Mwen fè yon pòs, cheri, ban m di w. Mwen jwenn yon moun. Manman Mitch cheri fin pale, fin pale. Jiskaprezan mesaj mwen toujou la, ni nan screenshot, mwen kite l, m pa bloke moun nan. M pa siprime mesaj la. Moun nan ekri m, li di m, Manman Mitch, mwen konn kote w rete. M ap tire ni ou, ni Mitch si nou pa poze nou sou rezo a, oubyen m ap mete poud pou nou. M pa konn ki moun ki fè l. Sou TikTok ou oubyen sou WhatsApp ou?